Pwolonje manda senatè yo toujou. Se paske peyi nèg yo vin pa gen lejitimite nan sa y ap fè. Se menm bagay ki koz k ap pwodui bandi yo. Se koz menm leta a toujou mentnan. Se menm leta a ta sipoze gentan gen eleksyon k fèt. Jiska mentenan pa janm gen eleksyon. Ou pa konn si te pou dimanch, si te pou lendi. Nou nan yon peyi deblozay. E vrèman vre nou konstwi kèlke senatè e depite. Men pandan nou konstwi yo, nou konsome erè nou. N ap konsome erè a, nou fè yon erè epi n ap konsome l. Mentnan, nou voye Aya ki pa gen lejitimite, ki al reprezante yon pèp de Latibonit. Yon gran pèp konsa, yon gran depatman. Men se pa sèlman Aya ki Nou gen prezidan, nou gen prezidan Youri, senatè Youri, ki pa te menm gen lejitimite nan paleman an, ki pa t eli, ki kounye a k al fè anti koripsyon. E mwen, pou mwen menm, pou mwen menm, pou mwen menm, se depi nan menm nèg sa yo, bandi a soti. Rezon, si Youri ap chache kòb Petro Caribe a, nan men kiyès li pral chèche l? Youri prè manman, Youri konseye Martelly, li konseye Boniface, Boniface se te fanmi l, tout kòb sa yo te nan men Youri Latibonit. A tout tonton l. Menm kòb Petro Caribe sa te kòmanse yon pon, Savann Dezole, kòb sa boule nan men Youri a tout tonton l. Kote, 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 to Destin. Ah, you know. Bon, èske w panse Jovenel ap ka òganize eleksyon avèk Jovenel Anel deyò, non, deyò? Èske w panse Jovenel ap ka òganize eleksyon nan Se pa Anel ki pwoblèm. Se pa gwoup Savyen ki pwoblèm. Se Jovenel ak tout gouvèneman ki pwoblèm. Anel pa pwoblèm, Anel se yon senp sitwayen. Si l gen pwoblèm avèk lajistis, pèp la ap bay li. Se difèt ke Jovenel pa gen lejitimite mentnan. E Jovenel pa ka òganize eleksyon. Eleksyon se pa yon bagay jwèt. Eleksyon ki pral òganize la, pou mwen menm, se yon dènye eleksyon ki gen pou òganize an Ayiti. Paske tout sa ki òganize yo, se detwi yo detwi Ayiti. Se bandi yo kreye, se grangou yo kreye, yo kreye tout de pwoblèm sosyete a pa t reprezante ki te ka jwenn kounye a. Bon, Ti Bob Manuel, ou konnen dola k ap vale monte. E dola jodi a, dola ou bezwen 80 konbyen goud pou yon dola, pou yon dola ameriken. E kou lavi a k ap ogmante, yon pla manje ou te konn achte 150 goud kounye a li pase a 200 goud, a 250 goud. Èske ou wè popilasyon an ap prè pou ke l al patisipe nan eleksyon avèk Jovenel, pandansetan kou lavi a ap ogmante? Bon, n ap pale de dola ameriken, nou konnen nan tout peyi di mond lajan e pou bagay ki osi fasil. Men fò gouvènman an gon mo pou l di, paske se pa konsa sa te ye. E se paske se koz gouvènman an toujou ki koz lajan ap moute, gen bagay li te ka kreye, gen enfrastrikti li te ka kreye, gen magazen leta li te ka kreye pou de malere ki t ap jwenn yon ti mwayen pou yo ale rezoud sitiyasyon yo. Men lajan an nou pa ka pale de li paske sa pa soti nan mas defavorize a. Non, ou pa fè anyen, ou pa ekspòte anyen pou nou peye yon ameriken. Ya, nou pa ekspòte anyen, men se koz leta a toujou. Se menm leta ki koz tout bagay sa yo, e nou pa bezwen pale de tout bagay sa yo, se leta. Bon, Se leta ki demisyone. Jan w pale Ti Bob Manuel, se kòmsi ou ta vle di m, aprè dezyèm lendi di mwa de janvye, sa vle di jodi a la se tout moun ki ta dwe ale pa rapò avèk rezilta sa ke nou genyen an jounen jodi a la. Aprè 2 lendi di mwa de janvye, ke senatè, ke prezidan, yo tout sipoze ale kòrèkteman. Yo sipoze ale, aprè dezyèm lendi di mwa de janvye, ni prezidan, ni palemantè, ni depite, gon lòt refòm k ap fèt pou nou wè si nou te ka jwenn yon ti kras lejitimite nan peyi a, pou wè si yo te ka met peyi a sou ray. Sa vle di m ou ta vle se yon tranzisyon ki ta Yon tranzisyon pou ta vin òganize yon eleksyon. Epi ki pou mete yon pouvwa tou nèf ki kapab reponn avèk Avèk bezwen popilasyon an k ap peye taks, ki pa jwenn lopital, ki pa jwenn dlo, ki pa jwenn kouran. Bon, kouran menm se yon bagay ki premye nesesite nan peyi. Yon moun pa bezwen, bon, yon moun pa bezwen ap pale, w ap pale de kouran, wout, kouran. Sa yo pi gwo priyorite nan peyi mentnan. Men an Ayiti, se sanwont nèg y ap pale de bagay sa. Bon, pou nou fini mentnan. E mwen menm se. Talè Ti Bob Manuel, bon, vi ke ou konnen ou se yon depòte ki fè 2 zan deyò peyi a, ki retounen lakay ou jodi a, kòman w wè, sa di kòman èske w ka fè yon ti analiz de kòman w wè sitiyasyon peyi a kote w te ye a pa rapò avèk retou la e retou la kisa li vle di pou ou? Bon, le pli souvan, m prè pa ka mete peyi kote m te ye a avèk bò isit. Si w pral mete yon bagay ki fè diferans, se de bagay ki prèske egal. An nou kouri sou sa, paske w pa ka mete yon peyi ki òganize, Leta dwe w sèvis, Leta dwe w sekirite, e w gen yon prezidan lè l pale, tout pèp tande l pale, konprann sa l di a se sa, e ou pa ka mete l, bon, an retounen le peyi mentnan, se lakay ou, vrèman ke lè w lakay ou, ou santi w pi alèz, lè w avèk pitit ou, fanmi w, ou santi w alèz, men se pa anyen k pi serye. Mesye sa fè m mal lè m gade yon ti peyi tankou Chili, Ajantin, Brezil, se menm peyi yo nou genyen, pou wè y ap avanse konsa, epi pou nou menm pou nou pa ka avanse a menm 1 pousan, qu'est-ce que ça veut dire maintenant? Hein? Men, quand il s'agit que de Haïti, maintenant. E bon pou, bon, Ti Manyèl, Radio Ti Koze FM remèsye w difèt ke w te disponib pou nou. Bon, mwen menm. A la pwochèn, e nan yon pwochèn emisyon ankò nou va repon w. Mwen menm. Si toutfwa gen nesesite pou sa, Ti Bob Manyèl, Mwen menm pou ki te remèsye Radio Ti Koze FM. Ti Koze FM, paske li ban m opòtinite maten an pou m degaje sa pou m degaje. Men mwen voye konsèy la bay Leta ayisyen, Anèl pa anmède Anèl, Anèl pa bandi. Se yo k rann Anèl vin bandi, paske se yo k pa fè travay yo. Anèl pa bandi, e tout moun ap chache sekirize tèt yo nan peyi Dayiti. Tout moun ap chache manje yo. Jovenel ap chache manje l, Anèl ap chache manje l. Anèl pa bandi. Poukisa nèg y ap bwè diven, otorite yo ap bwè diven, epi yo voye al lapolis al mouri pou 2000 goud? Se pitit pèp la k ap peye tout. Kiyès ki mouri nan paleman an? S on polisye k mouri. Kiyès k ap bay jistis? Minis jistis la janm pa janm mouri. Li pa pitit li pa janm pran katouch, men s on malere k ap mouri. Non, li pa dwe konsa. Fòk minis jistis la gen yon kou devwa, djòb li a fò l fè l. E fò lajistis triyonfe pou l konnen, rekonèt kisa y ap fè. Se lajistis ki koz pitit pèp la toujou ap mouri anba bal. E pitit pèp la vin anfas pitit pèp la ankò. Yo menm y ap bwè diven ansanm. Mwen remèsye Koze FM mentnan, aujourd'hui, jodi a e samdi. Mwen remèsye, mwen remèsye, mèsi. Enben ok, se yon plezi Ti Bob Manuel, Radio Ti Koze FM ap fè pase mesaj la pou ou au plus haut niveau de l'État. Ok, se yon plezi.